Mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir. My name is Bernard Iltis. Si w pa fè sa, I will fòs la. Make sure ou subscribe, like, share and press notification bell. Ok? Jodi a, nou pral pale w ki sa k kreten. Èske ou se yon kreten oubyen mwen menm se yon kreten? Ou mèt yon kreten, reyalite a. Ou pa bezwen entèlijan pou reyisi nan vi a, ok? Kenbe sa pou lavi. Number one, djòb ou se chèche yon gwoup moun ki entèlijan ke ou menm e gwoupe yo ansanm avèk yo, ok? Make sure ke yo ka met ansanm pou yo travay, pou yo fè sa w bezwen an. Number two, si anpil moun entèlijan gwoupe yo ansanm, vi sa ap vin pli bèl. Menm jan avèk Papa Chay Will, m vle gwoupe m ansanm avè w. Vizyon an ap tounen yon reyalite. Depi yo ti mòp yo, y ap arive fè bèl bagay nan vi sa, ok, nan sa y ap fè a, ok. Men bon teknik lan. Number three, kon 20 a 30 ans d'âge, make sure ou swiv yon bòs ki se pa pè chay e travay nan yon bon konpayi pou ka aprann byen sa ou bezwen fè a. Ankò, envesti pandan w ap travay la, ok, make sure ou fè sa. Number four, kon nan 30 a 40 ans d'âge, eseye fè yon bagay pou tèt ou, sa vle di yon biznis, ok. Number five, kon nan 40 a 50 ans d'âge, sijesyon m ba ou se fè yon bagay ke ou bon ladan li. Pa fè yon bagay ki pa enteresan pou ou, li pap bon pou ou. Paske ou vle fè yon bagay ke ou bon ladan li, ok? Number six, kon nan 50 a 60 ans d'âge, pandan w ap fè biznis, fè yon bagay pou jenerasyon k ap vini an, trase yon legacy, menm jan Papa Chay will. Number seven, kon nan 60 pou moute, ou ka kòmanse enjoy pitit a pitit ou, pandan w ap travay e trase yon legacy, ok? Make sure w fè sa pou w ka enjoy fanmiy lan. Number eight, toujou konsantre nan sa w ap fè a e travay di and smart nan tout sa w ap fè yo. Met entèlijans ou deyò, ok? Number nine, ankò, si ou vle fè anpil cash, make sure ou gwoupe ou ak lòt moun e ti mòp ou ansanm pou ka fè anpil cash e fè anpil milyon ansanm, ok? Number 10, edikasyon se yon gwo challenge li ye aktyèlman la. Si yo pa chanje fason yo edike andan lekòl yo, l ap vin pi mal ke jan li ye a. Nan 15, 20, 25, 30 an ankò, l ap vin yon pi gwo pwoblèm pou mond lan, ok. Depi 200 zan y ap mal anseye andan lekòl yo jiska no jou. Number 11, si yo pa vire sistèm nan, li p ap bon pou jèn yo, ok. L ap vin yon danje pou lavni, paske ti jèn yo pa ka fè konpetisyon ak machin wobo yo, paske machin wobo yo pi smart e pi entèlijan lontan menm jan pa pè chay. Reyalite a, nou sipoze aprann ti jèn yo yon bagay ki inik pou ka rive avanse ke machin wobo yo. Number 12, tout teacher, pwofesè sipoze aprann elèv yo bon bagay pou yo ka rive depase yo nan tout bagay y ap fè lekòl yo. Men reyalite a, si yon pwofesè pa panse pou yon elèv vin pi bon ke yo oubyen depase yo, sa vle di pwofesè sa fake, trè senp. Swiv nou chak jou. Pè Chay Will la e pran edikasyon finans ou chak jou Bondye mete sou chanèl sa poun ka rive envesti ak moun ou vle a oubyen avèk nou please subscribe like share and press notification bell Pa pè Chay Will love you thank you.